Bonjou, mwen byen, gras a Dye. E bonjou tout oditè Maten Karayib, bonjou chak animatè Maten Karayib. Mèsi Adler, mèsi Armand. Mwen konsidere ke jès sa w fè a fè pati de 1 milyon jès, aktivite nou genyen pou nou òganize pandan tout ane an e pou ede m nan kanpay leve de fon. Mwen gen ansanm avèk mwen lòt manm ki nan komite ki la pou ede nou nan aktivite ke nou ap fè pandan tout ane an pou kanpay leve de fon. W ap fè leve de fon an pou kisa? Dabò, kisa w soufri? Ok, bon, mwen soufri maladi siroz di fwa. E tip, li atipik, yo pa konnen pou ki rezon ke mwen gen maladi sa. Ou pa bwè kleren? Tout kritè ki bay eksplikasyon a maladi siroz di fwa, mwen pa respekte youn nan yo. Tout egzamen m fè, yo pa gen eksplikasyon. Ok. Wow. Maladi atipik, se vrèman, se yon grenn moun nan dèfwa sou 10 milyon. Donk, eksplike moun yo nan ki pwen nou ye kounye a. Èske w wè medsen? Èske yo fè yon evalyasyon ki mande fò n ta gen yon bidjè pou jwenn swen an? E kisa bidjè sa a ta dwe ye? Ki montan lajan ki anndan l pou n wè kijan Karayib kapab ede w anndan sa w gen? Mèsi pou kesyon sa w poze a. Lè pa w la klè. Ok. Mwen genyen 3 zan depi mwen ap swiv medsen Ozetazini. Aprè plizyè ane m fè ap swiv medsen ann Ayiti, depi lè mwen nan adolesans.